Ou pa konnen menn, m fin tire granmoun nan menn. Aprè sa menn, m santi m cho. M pa konn kòman bagay la kay demen menn. Nou te di granmoun nan ba nou kalòt menn. Pou granmoun nan l mouri, li te ka mouri ankò, l ap remouri ankò. Monchè, nan bagay sa menn, nan bagay sa fò n fè yon ti chita pou n reflechi menn. Paske. Frè mwen, granmoun nan mouri, l mouri nèt, ou pa ka fè anyen ankò frè. Lajan poko bon menn. Poko ap bon vre, paske poko ap bay sèvis byen. Men, ou konn sa k pi mal la? Si gon revanch k ap fèt, e nou k ap pran, e pa bòkò a, ou konn sa deja. A monchè, m pa ka mouri monchè. Nan, m pito. Men m gen dyab sou mwen pou sa, ou konn sa. Ou pa wè? Depi granmoun nan fin mouri a. Banm gad sa m pase baz. Ou vle moto a? Nou gen ba. Ou wè nenpòt sa k vini. Ou wè avèk sa. Gade mwen. A pa mwen afè m papa. A monchè. Oh, e pa baz ou m ye ankò. Nou ti yon granmoun ansanm tou fon ti mwen. A e zanmi m wi fon ti mwen. Sa bon wi nèg. Sa limen baz. M fèk pran m zanmi. Mwen achte youn tou lòt semèn la. Sa nenpòt moun ki ta vin tire revanch pou granmoun nan, nou tout tire l baz. Alèz. Non nou poze nou la. Sa k di e pa maji moun nan ap pran tou. Non, oh la la, mouri. Yo, antoulèka, n poze la toujou. Tann, n ap tann, n ap tann revanch. N ap wè sa k ap fèt la. Ay, granmoun nan, granmoun nan pandan l pa t dwe ba nou kalòt, men. Ou pa ka mande, mande l 50 goud, men granmoun nan fout yon sèl kalòt, m vire wi, nèg. Tèlman kalòt la frape m fò wi, men. Mwen pla, pla, men granmoun nan nan figi w toujou. Poko Wi, men. Mwen byen mouri la, wi, men. Mwen tire m kaw, m koule. Malgre sa, epi. Mesye, bonswa. Bonswa madanm, kòman w ye? Kijan nou ye la? Nou la wi cheri, nou byen. Nou anfòm? Nou anfòm. Mwen tris wi, sa k pase menm? Ou sanble gen kèk pwoblèm menm. Wi, m gen pwoblèm wi, yon enfòmasyon m ap mande nou, m pa konn si n ap ka ede m. Ah, nou pa konn anyen non. Non monchè, kite dam nan pale, pale non cheri. Non. Yon mesye ki rele Pè Pyè, ki malfektè anpil, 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 anpil. Li te gen anpil moun ki bezwen l. Kounye a m pran enfòmasyon yo di yo tiye l. M bezwen konnen si se vòlè tiye l oubyen si se yon bòkò, m pa konnen. Ou, èske w konn bagay sa menm? Ah mwen m pa konn anyen non mwen. Nou pa tande yon moun ki mouri nan zòn nan menm? Non, m pa konn anyen. M sonje yon timoun piti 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 piti. Misye t ap di m konsa yo wè yon granmoun kouche yon kote mouri. Men m pa konnen kibò misye mouri. An, piti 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 tèt trase a? Wi, wi, wi. M wè kiyès, wi. E si nou ta jwenn moun nan k tiye l la, nou ta fè m konnen moun nan k tiye l la, m ap ba moun nan 2000 dola ameriken. Paske m te tèlman bezwen misye. Ah, monchè. Monchè, n ap fè w jwenn moun nan. Yo, ok. Kot kòb la? Kòb la sou w la? Èske w vle m ba w bagay la byen, byen, byen jwenn pase? Wi, bon m te bezwen l, m pa t ka jwenn li. Si m jwenn yon moun fè travay la pou mwen, se sa menm, 2000 dola ameriken. Nou bèl wi, men. Nan, nan bay zen an. Nan bay zen an, wi. Monchè, ban m pale w byen menm. Granmoun nan se yon jou, mwen a misye, nou poze nou kote, granmoun nan pou byen di w, e nou k tiye granmoun nan. Woy! Mwen sezi. Ou pa t konn sa, ou kontan. M sezi. Wè granmoun nan, e nou k tiye granmoun nan. Wè kounye a la, aktyèlman la, nou tiye granmoun nan. Nou kanpe dan. Epi wè la, nou achte bagay. Nou gen bagay nan men nou, pou nenpòt sa k vini. Wè la, nou pa pè pou n fè nenpòt mòn. Epi tou sa ou kanpe fè manzè ap fè la. Wè menm ou menm, depi w jwe kò w la, ba l pou ou. Granmoun nan pa fè anyen pou mwen menm non, se bezwen m bezwen m te bezwen tiye l m pa t kapab tiye l, mwen bezwen moun ki pou te mete la. Konbyen nou gentan tiye granmoun nan? Granmoun nan e fanm ou te nou pa fin tiye l. Non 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 non, pa bagay konsa pyès. Anben sa k pase, kòman kòb la ye la menm? Sa n ap fè? Sa w ap fè menm? Ah depi w ap mennen m, depi w ap fè m jwenn moun nan tiye l la, nou pa gen pwoblèm non. N ap fè jwenn ougan. Papa m di w konsa e nou menm ki tiye moun nan. Enben, la E nou k tiye l wi. Kounye a la ou menm w ap di m kisa w ap fè. M ap jere nou. Bondye fè m gentan tiye l kounye a la tou ban m kòb la wi sa w pa prale m ap fann tèt ou la e menm. Non, non, pa di sa. Woy! Ann ale. Pa di sa, ann ale. An ve devan non. Si w wè la ban m mande. Olye di nan menm ba lo non menm. Ou konn sa k pase? Men sa w pral fè. Wè bòkò a? Mete anndan la. W ap annik vire desann la konsa, epi w jwenn misye. Epi w ap pull up sou li. Men zam sa a mete l nan men w baz. Epi fè pridan avèk sa k nan men w nan la. Ou konnen bòkò l ye, li danje. Ou konprann? Epi m still poze m la. Ou konprann? M ap tann ou. Wi men. Ya, mete pull up non men. Shit! Anben, e mwen avè w wi. Nou de a k ap mouri, si nou pou mouri la baz. Nou te gentan fè mal la nan san, nan san nèt. Nou te fè mal. te konprann? M pa te la, m pran enfòmasyon. Papa m mouri. Lè m pran enfòmasyon, yo di m konsa se ou ki mete papa m atè. Men se Mwen? Mwen avè l. Bon, nan kisa m konn ye a mwen? Enben, si w pa ka ban m kijan li mouri, m ap fè w pwomennen avè m. Madam, e pa mwen. E pa mwen, madam. Ou menm, e pa mwen, se de ti mesye k travay la, e ti mesye, e pa mwen, madam, mwen m pa konn anyen, se travay m ap travay. E de ti mesye, de ti mesye, de ti mesye ki fè bagay la, e pa mwen. Ti mesye sa yo toujou ansanm. De ti mesye? Wi. Yon ti piti. Wi, yonn klè, yonn nwa. Mwen m pa konn anyen, madam. Si. M pa konn anyen. Ala mwen menm, yon bòkò trankil, gade ki bò m vin fè mwen chita lakay mwen. Si yon moun pa mete m deyò, l ka mete m. Nan kisa papa w pral ye a? Papa w pral ye avè m pou m. Nan ki bagay konsa w vin antre? Men madam, reflechi byen. E pa bagay ki nan mwen nan k ap fè m ap depale non, men m pa konnen. Woy! Ok.